fè yon eskiz piblik paske sa l di a frase oswa fè D-Perfect mal e D-Perfect pa merite sa. Shit to me. Ou pa avè l, ou ka pran gason ou vle, ou ka fè sa w vle, ou ka fè sa w vle, ou ka fè sa w vle. But this is my son. Ou konprann? M pa ka, ou pa avè l, ou gen pwoblèm avè l, m pa ka di nou pou nou ret ansanm. Se de granmoun nou ye, nou vle ret ansanm, nou ret ansanm, nou pa vle ret ansanm, nou separe. But mwen menm, I'm letting you know, this is my damn son forever, until yo mete m nan simityè, until Yves kenbe tèt sèkèy mwen, mete m nan simityè. Kote Yves pral jwenn sèkèy pou l kenbe tèt sèkèy ou a? Oh, Blondie, bon, Blondie, talè ban m di w. Ou mouri, Yves pral kenbe tèt sèkèy. Blondie, woy, Blondedy, woy. Bon, Blondedy, jodi a konbyen jou li ye? 18 of April 2022. Blondedy, men manman m mouri nan yon simityè l antere dèyè yon legliz nan Duverger. Blondedy Ferdinand, men m ap di sa devan milyon dè milyon, because m te wè yo poste yon bagay, foli 1.8 milyon moun an jeneral k ap follow, ki all over your page and everywhere. M ta mouri, ou pran yon lòt gason fè kenbe tèt sèkèy mwen. Nan 3 jou li menm ou pral mete l nan yon lòt sèkèy. Ke m mande Bondye m disparèt devan la, kote m ye la. Men m pral desann eskalye lakay ou a la, m pral antre lakay mwen. Mwen mouri, mwen menm Marie Carole Joachim. Ou pran yon lòt nèg, ou fè kenbe tèt sèkèy mwen pou mete, pito w met sèkèy la sou do w pito. Paske ou p ap ka sipòte bagay sa. Ou p ap dòmi nan nwit, m ap manje w, ou p ap viv. Ou p ap janm gen anyen nan lavi w ankò, lavi w fini forever. A tout nèg sa k pran sèkèy mwen met sou do l la. Oh! Bon, si w ta wè m konsa vivan epi ou ta panse lè m mouri m ap pi mal. M ap pi mal because kounye a mwen mouri li pi rèd wi. Mande Dye padon. Oh! Mezanmi pitit. Se Kido, se Yves Jean Louis. Ebyen moun mwen yo, aprè l te fin repete sa, te gen anpil moun ki t ap ekri Blondedy ki fè konprann a sa ke jan ke live la fini an li pa bon paske Manmi Carole pa t dwe di koze sa la paske nou konnen ke Mesye Yves avèk Blondedy kite e nou gen Blondedy ki renmen avèk D-Perfect e gen de mo ke ou repete ki ka blese D-Perfect. Men tou te gen anpil moun ki dakò avè l paske fè konprann ke D-Perfect se yon moun ki vin chèche, se yon moun ki vin pwofite de Blondedy e Manmi Carole wè pi lwen ke pitit fi a, se pou sa ke li di l konsa e se yon fason pou l ka ba Blondedy yon avètisman sou D-Perfect. Gen moun tou ki fè konprann ke a sanble relasyon sa gen anpil pwoblèm ladan l paske si ke Manmi Carole ap fè bagay konsa, ta sanble li wè yon bagay ke Blondedy pa wè. Èske nou tande koze moun mwen yo? Si nou wè koze sa, di mwen silvouplè. Bon, an nou kontinye. Ebyen maten an la, sa te fè anpil bri, men D-Perfect pa te janm di anyen, li silans. E talè a la nou gen D-Perfect sou story Instagram li, ki lage yon ti videyo. Apre sa, li lage, bon, li te lage yon foto, apre sa li lage yon ti videyo, e nan videyo sa, ou ka konprann tout sa ke l santi, e ou ka konprann tout repons ke l voye ba moun k ap kritike l yo. Bon, an nou kòmanse avèk foto a. Nou gen yon foto ke li te lage maten an, kote nou te gen Blondedy ki t ap dòmi pandan ke l t ap pale avè l. Èske nou wè moun mwen yo? Blondedy ap dòmi, D-Perfect tankou se yon timoun ap gade Blondedy k ap dòmi, epi li fè yon screenshot, li pataje. Sa se yon bèl bagay, sa rele, bon, an nou di moun nan galan, paske gen anpil fi ki renmen sa, men lè ke yo fè sa, yo toujou la pou, bon, kritike. Medam, èske nou ta renmen pou mennaj nou fè bagay sa pou nou? Bon, m konnen gen anpil moun ki pral di non, paske yo gen plizyè moun ke y ap ekri avè l, yo pa ka rete nan telefòn ap pale avèk yon sèl. Antouka, lè yo lage koze sa, se yon fason pou yo ka montre w ke relasyon yo solid e pa gen anyen moun di deyò a k ap ka kraze sa. Men, an nou pase sou lòt, sou bon repons ke D-Perfect ba moun yo. Èske nou konnen mizik ki rele I Can Be Your Hero? Se li ke l mete kote ke nan yon ti videyo nou te gen Blondedy avèk li menm ki t ap mache, epi nou wè ke moun sa yo an kèlke sòt damou, epi l te ekri yon bagay anba videyo sa. M pa ka mete videyo a, m mete yon ti foto e m ap li bagay la pou nou. Pran san nou pou nou tande. Bon, nou gen D-Perfect te make, mwen p ap janm sispann renmen w. Tande, tande sa l ekri. Mwen p ap janm sispann renmen w. Èske sa vle di ke l ap toujou avèk Blondedy avi? Oubyen, bon, m eseye redi l ankò. Èske sa sinifi ke l ap toujou avèk Blondedy avi? Oubyen sa sinifi ke l ap toujou renmen l menm si yo pa ansanm? Sa se yon gwo koze, se yon gwo deba pou sa fèt. E pa bliye, Sans Filtè Show, se show moman an, se la pou nou al tande tout deba. E nou gen mwen menm, Delly Régis, Peterson TV, Demiex TV, Jenica, e nou gen Sendy. Nou tout la, n ap frape, n ap kite opinyon pa nou sou koze yo. Li vrèman enpòtan pou w fon pase al gade show sa yo. Bon, se konsa bagay la ye, moun mwen yo, D-Perfect fè konprann ke l ap toujou renmen Blondedy Ferdinand, malgre tout sa k ap di sou do l deyò a, malgre manman te fè gwo deklarasyon sa, ebyen moun mwen yo, sanble bagay la, bon, antouka, an nou di ke relasyon an sanble soude, paske apre sa, m kwè ke apre deklarasyon sa ke manman Blondedy te fè a, sa te ka voye anpil, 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 sa yo rele wòch nan relasyon sa. Men si nou wè ke li soude, antouka, bagay la bon. Ebyen moun mwen yo, èske nou dakò avèk D-Perfect? Èske nou renmen repons ke D-Perfect bay moun yo? Paske nan moman an la, gen anpil koze k ap di deyò a. Paske yo fè konprann ke manman an se yon moun ki gen eksperyans, ki wè pi devan ke Blondedy. Se pou sa ke manman an di koze sa, manman ka wè ke Mesye Yves te soufri avè l, men D-Perfect parèt nan tou bon Blondedy. Sa vle di lè Blondedy gen lajan, se lè sa ke D-Perfect parèt. E yo toujou fè konprann ke lè yon moun soufri avè w, li konprann ou pi byen ke lè moun nan annik parèt sou ou. Bon, m konnen ke gen anpil fanatik ki ap dakò avè m, men m ta swete ke nou pran san nou pou nou ka fè yon ti reflechi avan nou kite kòmantè yo. Epi reponn a 2 kesyon sa pou mwen silvouplè. Premye kesyon an se, èske ou panse relasyon sa ap kraze? Sa se premye kesyon an. Dezyèm kesyon an se, èske ou like e pataje videyo sa deja? Si w fè sa, bravo pou ou. Si w poko fè sa, sa w ap tann? Fè sa kounya la!